Bonjour, bonswa tout moun, sa depann nan ki peyi oubyen nan ki lè ke w ap gade videyo sa. Ebyen, se toujou yon reyèl plezi pou mwen pou m pataje ansanm avèk ou de choz trè enpòtan e trè enteresan ke nou dwe konnen. Si ou menm w ap koute m pou la premyè fwa, mwen swete w byenveni sou chanèl Edson Promo TV a, e si w ap tande vwa sa tou pou la premyè fwa, m ap pwofite di w ke w ap tande Edson Derisi. Ebyen, videyo nou jodi a se kòman pou kache tout lis zanmi Facebook ou yo pou pyès moun pa wè ak kiyès w ap ekri oubyen ki tip de zanmi oubyen ki kantite de zanmi ke ou genyen sou Facebook. Deja si w renmen ide a, mwen swete w like videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la, pataje grenn videyo sa ansanm avèk yon zanmi w kèlkonk, e kite yon grenn kòmantè anba videyo a si gen kèk bagay ke ou pa konprann nan videyo a. Si gen kèk bagay tou ou ta renmen konnen tou, ou kapab kite l anba videyo a nan bwat kòmantè a pou nou. N ap tounen pou plis detay aprè poz la. Bèw! Ok, vwala m tounen de retou pou m montre nou kòman pou dezaktive oubyen kòman maske oubyen kòman dezaktive lis zanmi w yo piblik sou Facebook. Pou pyès moun pa wè ak ki tip de zanmi w te zanmi sou Facebook, ki kalite de zanmi w genyen oubyen ki kantite de zanmi ke w genyen sou Facebook, etc. Pou fè sa, w ap bezwen itilize yon navigatè ki pèmèt ou gen aksè a lentènèt. Mwen menm m toujou itilize Google Chrome. W ap ale sou Google Chrome ansanm avèk mwen la. Ti boul sa w wè genyen plizyè koulè a. W ap wè l make Chrome, w ap peze sou li. Lè rive la w ap peze www.facebook.com oubyen facebook.com epi fè rechèch li. Si ou menm li ba ou aksè pou antre adrès elektwonik ou e modpas ou, w ap antre yo, paske mwen m gentan konekte ansanm a kont mwen an, w ap antre yo jis pou ka gen aksè ansanm a kont ou an. Ok, lè rive sou sou 3 sou lè w fin fè rechèch la ou antre sou paj Facebook ou, w ap peze 3 ti ba sa ou wè ki anlè a la. Ok, aprè w ap peze kote ou wè t make non pa w la, oubyen si w gen foto tou w ap wè foto anlè a la w ap peze sou li. Lè ou fin peze sou li, l ap ba ou paj sa a la, l ap prezante w paj la, ekran telefòn nan konsa, w ap pivote men w oubyen w ap glise men w sou ekran an, w ap chèche opsyon ki make Ami. W ap peze sou li. Si l pa ba w pase, w ap peze men w sou li plizyè fwa jiskaske li ba ou pase. Ok. Si w ap gade kote t make Ami an la, tou piti anlè a la, w ap wè l make Piblik sou bò dwat li. W ap peze kote t make Piblik la. Ok, lè w fin peze sou piblik, li ba ou 3 opsyon. Premye opsyon an ki ba ou piblik la, sa vle di tout moun gen aksè pou wè ki kantite de zanmi ou genyen, ki kalite de zanmi ou genyen, eksetera. Dezyèm opsyon make ami, sa vle di se sèl zanmi w yo k ap ka wè ki tip de zanmi ou gen sou Facebook, oubyen lis zanmi w yo sou Facebook. W ap peze sou twazyèm opsyon ansanm avè m. Twazyèm opsyon ou wè t make plis la, lè w fin peze l, l ap ba ou yon lòt twazyèm opsyon ki make moi unique. Moi unique lan, m ap seleksyone l. Lè w fin seleksyone moi unique, sa vle di se sèl ou menm k ap gen aksè pou wè tip zanmi w yo, ki lis zanmi w yo, kantite de zanmi w genyen, eksetera. Se la videyo nou pran fen pou jodi a. Deja si w te renmen ide a, nou mande w like videyo a, Pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Si w poko abòne, m swete w abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa pèdi rès videyo nou. N ap tounen nan pwochèn videyo.